Oh, ou konn sa k fè m bwote w la m vin di ti tèt pawòl sa frè? Kisa li la menm? E paske gon nèg ki rele OGM nan zòn nan la frè m. Misye pa manje anyen k frèt. Tout pawòl li tande l al rakonte. Rete. Yo, misye menm twalèt w ap twalèt, ou wè l ou sipoze chita sou twalèt. M tande pale de misye vre. Yo, m gon bon pawòl enpòtan pou m di w wi baz. Gwo pawòl, menm si misye tande l la frè m, l ap tou al bay pawòl la. Se konsa l ye frè m. Misye genlè manje rès sourit. Oh, misye manje rès rat menm monchè, men fò n siveye wè si misye pa la. Kòm m pa kwè misye la bay. Yo, sa w konnen frè m? Ou konnen nèg ki jalou anba l jalou anpil. Misye frè depi w renmen a pitit li, misye sipoze tou koupe tèt ou. An? Yo, m sot renmen a tifi l la frè. M tou fè lanmou avè l on fray papa. Tou fè lanmou avè l wi frè. Bay serye monchè. Byen pase avè l monchè. W ap byen fè l monchè. Monchè men nèg la jalou anpil. Si yo di m tande l ap tou al bay pawòl la, m ap tou kaka. Nan dyèt. Genlè e zòn nan n ap bay se Non mwen, men misye pa ka tande pawòl sa. Non monchè. Bay, bay, bay. Oh! Rete. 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 Tou bay zòn nan. Oh, gade misye te la mesye. Yo, ou pa bezwen, yo, ou pa vini, monchè, ou pa bezwen, yo, nou gen kòb, nou gen 2000 goud nan mouda nou la, n ap ba ou 2000. Paw la pa gen fren. Peye m, m ap di l pa peye m, m ap di l. Ah, monchè, silvouplè, OG. Yo, m ap met ajenou nan pye w. Bay zòn nan. Silvouplè, baz. Bay zòn nan.